Ozetazini ap chache l, yo pa wè l. Epi onzyèm rapò a, s on rapò dankèt ki gen pou wè ak soupson de kòripsyon ki anndan ona konsènan kontra de lokasyon veyikil ke enstitisyon an li menm li konkli avèk de lòt antrepriz antre jiyè 2021 e fevriye 2023. Nan 11 rapò sa yo Guerrier Dieuseul, mwen menm pèsonèlman, genyen de rapò ki enterese m patikilyèman si w vle. Pa egzanp, dezyèm rapò a ki gen pou wè avèk seleksyon benefisyè bous detid Federasyon Risi te oktwaye a Ayiti via le ministère des Affaires étrangères et des Cultes. Nou sonje, pou moun ki gen bòn memwa yo, mwen te vin la, et ceci plus d'une fois, mwen te evoke kesyon sa. M p ap ba w manti, gen de moun ki te konsène pa dosye a, ebyen kisa yo fè? Yo te pran malen plezi e ap fè sikile de nòt vokal kote yo t ap atake m, trete m de tou lè mo e menm monte tèt yon seri de etidyan anfas mwen. E jodi a la nenpòt kiyès ki rale rezime egzekitif rapò sa yo, w ap rann ou a levidans ke 1 ULCC prèske konfime a plis de 200 pousan tout sa w wè m t ap di yo la. Men 2 tou, ULCC ale pi lwen. Okontrè gen de detay mwen menm mwen pa t genyen, ULCC fè m genyen yo. Donk yon rapò konsa li enterese m. E menm moun sa, mwen te gen chans tande nòt vokal li k ap di timoun yo se ranse m ap ranse, se voye m ap voye moute, mwen pa konn sa m ap pale a, se pantalon m m ap desann nan. Ebyen vwala ke jodi a, ULCC voye l enbyen bay lajistis pou yo pouswiv li, pou yo mete aksyon piblik an mouvman kont li, pou sa n rele konkisyon an, sa vle di perception de l'argent illicite kòm fonksyonè, men egalman pou association de malfaiteurs, akonpanye de madam Daphnica, Midley Paul, etc., ki te gen ajans de vwayaj k ap pran lajan nan men timoun yo pasi pala pou di yo ka fè yo pati. Donk jodi a se l'ULCC, se pa Johnny Ferdinand. M pa konn si w konprann. Donk mwen byen kontan ULCC te enterese al apwofondi yon kesyon konsa. Dezyèm rapò ki enterese m nan rapò ULCC yo, se katriyèm rapò a Reginald Robelson. Katriyèm rapò a se ankèt pasyèl ke ULCC reyalize anndan CNE. Nou pa petèt premye moun ki di l, men nou se youn nan ra jounalis pandan dènye moman sa yo ki te mete yon aksan patikilye sou yon ansanm de materyèl Leta ki anba men yon seri de ansyen parlemantè, ansyen depite, ansyen senatè, ansyen delege, ansyen minis, etsetera. Materyèl sa yo gen nan yo ki pou travo piblik, men gen nan yo ki pou CNE. Donk jodi a ki vin fè ke menm travo piblik sa n ap pale a la, menm CNE n ap pale a la, pa rive ranpli misyon l kòmsadwa anndan peyi a, paske gen yon ansanm de materyèl lou ki koute l trezò piblik la yon pakèt lajan, jodi a y ap fè djòb prive yon ansanm de moun atravè tou le peyi. E kiyès moun sa yo ye? Se dè zansyen depite, se dè zansyen senatè, se dè zansyen minis, se dè zansyen delege depatmanto, etsetera. Donk, rapò sa li vin konfime sa n te gen kouraj di isit la. E pa pli ta nan mwa k sot pase a la, avèk sa k te pase Grandans lan, nou te limen pwojektè n, sitou avèk yon ansanm de materyèl lansyen prezidan Jovenel Moïse te achte pou kesyon karavàn chanjman l lan. Yon seri de materyèl ki te koute Leta ayisyen dè milyon dola US. Menm si kontra yo te fèt mal, men kanmenm se te lajan Leta. Donk materyèl sa yo, nan espas de twa zan pa gen moun ki konn kote yo pase. E poutan, enfòmasyon ki te rive jwenn nou, se de zansyèn otorite, de zansyen wo fonksyonè nan Leta ki pran yo, ki ap fè djòb prive yo, ki ap fè aktivite pèsonèl yo. Lòt rapò ki enterese m nan rapò ULCC yo, se setyèm rapò a. Reginald Robelson. Setyèm rapò a, li gen pou wè ak contrat de location de bâtiment logeant le ministère de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle, MENFP. Poukisa? Mezanmi peyi a, ann tande sa. Ayisyen isit tankou lòt bò dlo. Kòman on ministè, madam, mesye, on ministè ki se ministè de ledikasyon nasyonal e de la fòmasyon pwofesyonèl, twouve l nan 17 lokal. Sa vle di pou Leta jwenn mwayen, li fè de kontra pou lwe yon seri de espas nan men 17 moun pou ap peye pou loje yon ministè, alòske lajan sa a, a mon sens, m pa konn si se 1 an, si se 2 zan sa t ap pran, te ka konstwi bèl bilding pou ministè la. Men yo fè l kòmsi se yon bagay ki nòmal ke y ap peye de moun gwo lajan US nan kad yon seri de kontra ki pa respekte okenn nòm pou loje yon ansanm de sèvis anndan ministè la. E kisa rapò sa pwouve? Rapò sa pwouve ke gen yon ansanm de kontra yon seri de ansyen fonksyonè, sètadi de moun ki te travay pou ministè a oubyen de moun ki ap dirije ministè a kòm direktè jeneral, yo te siyen kontra sa yo se pou te fè yon seri de moun fè kòb. Byen antandi, yo fè kòb tou. Se pou te pèmèt ke gen yon seri de gwo zotobri, gwo zotobri, gen yon seri de kay, yo di a ba yo fè yon kòb a Leta la. Yon rapò konsa enterese m. Paske m te toujou konsevwa l mal pou yon ministè twouve l nan 17 lokal an menm tan. Si n al di sa devan yon etranje, monchè l ap reflechi 10.000 fwa anvan l poze yon kesyon. M pa konn si w konprann. Lòt rapò ki enterese m nan rapò ULCC yo, se uityèm rapò a. Se patrimwàn senatè Nenel Cassy. E nou pral konn poukisa l enterese m un peu plus tard, puiske se premye rapò m ap genyen pou m eksplike moun yo maten an la nan kad seri de mise en contexte nou pral fè yo la sou rapò ULCC yo. Lòt rapò ki enterese m, se dizyèm rapò a. Nèg yo fè ona achte yon kay nan men yon moun, e nèg yo fè yon jan la, yo dispatche lajan, mete l sou 4 kont diferan. Poutan an reyalite se yon sèl moun yo bezwen fè fè kòb la. Plizyè milyon goud. Malgre yo ekri e Komisyon Nasyonal Mache Piblik, CNMP, ki di li menm li pa konpetan, men kote pou yo ale, se DGI pou yo jwenn, yo avanse kanmenm, yo fè moun nan fè kòb la. M ap pale la de ansyen depite Kenskòf la, Alfredo Antoine. Se rapò a k di sa, se pa mwen. Et il a été question ke yo konstwi yon école de formation continue pour le compte de l'ONA. ONA. Wi, Guerrier Dieuseul. Onzyèm rapò a enterese m tou. Li toujou konsène ona. Nèg yo chita ap lwe yon seri de machin pou enstitisyon an pandan yon peryòd done, sitou sou administrasyon ansyen direktè sot pase a la, Djemle Jean Baptiste, etsetera. E m p ap ba w manti, gen gwo iregilarite ak anòmali ke enstitisyon yo rele ULCC a desele, ou konprann, ki vin fè ke soupson de kòripsyon ki te genyen yo vin ranfòse. E anpil vwa leve pou di, pandan dènye moman sa yo, de 2017 a trè resaman, nèg yo se sa yo bliye yo pa fè anndan ona. Se peze yo peze kou ona. Donk si genyen de rapò jodi a ki soti, ki konsène ona, rapò dankèt ki gen pou wè ak koripsyon, m p ap ba w manti, y ap trè enterese m. Maten an la, Reginald Robelson, Gregory Lubin, Guerrier Dieuseul, mwen vle pwofite de espas la pou mwen salye kouraj anketè ULCC yo. Je ne suis pas en train de dire que sa ULCC di yo se pawòl levanjil e ke nenpòt ki Ayisyen oubyen nenpòt ki moun ki gen chans li yo dwe tou kareman di amèn, yo fin pale pwen ba. Okontrè, jiskaprezan, nou rete konvenki moun ki endekse anndan rapò sa yo, yo gen dwa tou a sa n rele la présomption d'innocence. Men madam, mesye, ladies and gentlemen, mesye dam lasosyete, jodi a, li sèten gon ansanm de moun anndan peyi a, nou pa t bezwen on rapò ULCC, nou pa t bezwen on rapò de l'ONU, nou pa t bezwen des sanctions du Canada, des États-Unis et autres pou n te konnen se vòlè yo ye. Paske nèg yo fè de bagay pandan dènye ane sa yo, pandan pasaj yo nan tèt Leta a, e depi w wè yo, ou tou di, a! Misye pa ka lòt bagay ke yon gang. Misye pa ka lòt bagay ke vòlè, ke kidnapè. Paske gen de jan non ap site yon seri de bagay, gen de moun k ap di w fè de bagay, gen de moun menm ki fè dè eksperyans avè w. Donk, otomatikman, yo di de bagay sou yo, yo di, a, m te gentan wè sa. Alò, w panse, si w pran bagay Kanada yo, sanksyon Kanada yo, sanksyon Etazini, si w pran Loni, si w pran rapò ULCC yo, alò w panse gen de moun yo di k vòlè la ki etone w? Mwen m pa konn pou nou, mesye. M pa pral site, men gen de moun yo di m ki nan vòlè la, mwen menm se lekontrè ki m wè etone. Mwen menm mwen nan peyi a la, m ap swiv tout bagay, monchè. Gen de nèg yo di m ki vòlè la, papa. M ta ka sezi wi, men genyen k pa di m anyen. An, pou ULCC di m te gen gabji administratif, te gen kòripsyon nan Sena Repiblik la, nan lejislati ki sot pase la, pa egzanp. Kòmsi mwen menm m pral sezi pou sa? Ou panse mwen m pral sezi? M pa konn pou ou si w gen sezi an gaspiyaj. Mwen menm m p ap sezi. E pa di m di tout ansyen senatè yo se vòlè yo ye, se koriptè yo ye, kidnapè yo ye. M pa di sa. Se pa di m di tout ansyen depite yo se vòlè yo ye, tout ansyen minis yo ye vòlè yo ye. M pa di sa. Men gon pakèt ansyen palmantè la, gon pakèt ansyen minis la, ansyen direktè jeneral la. M pa vle fè sèman men se sèten. Se si on jou yo ta gon rapò k soti an favè yo ki di monchè yo pa gen anyen pou wè ak vòlè, yo pa gen anyen pou wè avèk move zafè anndan peyi a, se sa k t ap fè m sezi mwen menm. Donk jodi a la, mwen panse ke moun ki endekse nan rapò yo gen enterè pou kolabore avèk lajistis, pou pèmèt ke lajistis fè limyè sou sa ki di yo. Sinon, menm si dosye a ta rive yon kote, li ale nan poubèl, nan tiwa, jan sa abitye fèt, men nan la pèsepsyon, l'histoire aura retenu ke non w te site nan vòlè. E se sèten papa w p ap janm fyè de ou si l ap viv toujou. Pitit ou p ap fyè de ou, paske gen yon tach k ap kole nan do l ke non papa l te site kòm vòlè machin, non papa l te site kòm moun ki te detounen lajan leta, non papa l te site kòm moun ki t ap finanse gang. Donk mwen, a mon sans, m panse kèlkeswa moun ki gen non w site jodi a, nan kèlkeswa rapò a, nan kèlkeswa dokiman ofisyèl la, ou gen enterè, nan limit pouvwa w ak kapasite w, pou w kolabore pou limyè fèt sou dosye sa. E maten an Guerrier Dieuseul, mwen vle lanse on pinga bay on ansanm daktè anndan sistèm jidisyè ayisyen an Guerrier Dieuseul. M ap pale avèk komisè gouvèneman. M ap pale avèk dwayen tribinal yo. M ap pale avèk jij yo, jij enstriktè yo ki pral gen evantyèlman pou enstwi on ansanm de dosye nan kad rapò sa yo. M ap pale avèk on ansanm davoka, mes chers amis. Peyi a ap siveye nou de près et tous les yeux sont rivés sur la justice pou gade kisa nou pral fè avèk enyèm rapò sa yo. Poukisa m di enyèm? Paske si m pa twonpe m, depi l'administration du directeur général Hans Ludwig Jacques, m kwè yo sou yon karantèn de rapò la. Men, m ta renmen mande nou maten an konbyen nèg yo rive klouwe, konbyen nèg yo rive di ki inosan, konbyen nèg yo rive fè purje pèn li, konbyen nèg ki te endekse jodi a, yo di n men ki degre de responsabilite l, konbyen nèg ki nan prizon. Men si n ap gade kantite dokiman, kantite rapò k al jwenn lajistis, w ap wè kanmenm, ou gen kòm lenpresyon ke ULCC ap lave men l sou atè. Mwen m pa wè l konsa. ULCC fè travay pa l la. Okontrè, si kòm èv imèn, li gen fay, lajistis nan kapasite l, nan tout sa l genyen kòm arsenal, genyen tout posibilite pou l al apwofondi, pou l al gade ki sa k di, pou ki sa l di, èske se sa l te ye, e ki degre de responsabilite chak grenn moun ki endekse anndan dokiman yo. Guerrier Dieuseul. M pale avèk yon zanmi m e nou fè anviwon inè ap echanje. Se yon zanmi ki trè avize. Misye eksplike m ke gon politisyen ayisyen ki te di, ou wè lè w ap vòlè ann Ayiti, ou oblije vòlè pou tèt ou, ou oblije vòlè tou pou komisè gouvènman, pou dwayen tribinal yo, pou jij, pou avoka, etsetera. Men sa misye vle di pa la. Misye vle di pa la, si jodi a la, m ap detounen lajan, m ap detounen lajan Leta, piske m konnen a nenpòt ki moman van ka vire kont mwen, donk m oblije di nan kòb m ap vòlè, yon kantite kòb m ap kite la menm pou m kowonp komisè gouvènman, pou m kowonp yon seri de dwayen ki pral gen pou distribye dosye yo, pou m kowonp yon seri de jij ki pral gen pou enstwi dosye yo, e pwobableman pou m kowonp yon seri de avoka tou. Gon seri de dosye la, gen de avoka menm ki pare pou sa, wi. Talè la ou di, a ok, fò m kite tèl milyon pou avoka X, se li menm ki gen lavwa o chapit, se li menm ki ka pale nan radyo, se li menm ki ka fè bri, se li menm ki ka rantre nan konbin avèk yon seri de jij, se yo menm ki ka negosye a tèl jij, donk se avoka sa pou m genyen. Yo tou retire lajan. Olye nèg la pran desizyon pou l pa vòlè, wi. Konprann byen wi, madam, mesye. Olye nèg la pran desizyon pou l pa vòlè, li prefere antisipe pou l di ok, kòm l ap vòlè kanmenm, men l mete yon lajan de kote. Ou konprann, pou l kowonp tout moun nan sistèm nan, ou konprann, pou l ka minimize akizasyon yo, pou l ka minimize sa yo di sou do l yo. E jodi a la gon lòt bagay. Nan nèg k ap vòlè nan jenerasyon sa, yo menm retire kòb pou laprès wi. Nèg la retire kòb pou laprès, swa pou l peye patwon medya pou di patwon medya pa kite misye pale de sa, swa pou peye jounalis tou. Grandkout yo pou di konsa pa t kesyon ke w pale de sa, oubyen si w t ap pale de li fèmen bouch ou, oubyen tou, jodi a gen ajans enfòmasyon an liy yo tou, pou w jwenn avè moun k ap dirije yo, pou fèmen je yo, pou fè blakawout sou yon ansanm de dosye. Donk, pinga pou tout moun sa yo, ke l te moun ki nan sistèm jistis la, ke l te moun ki nan laprès, ki se kòporasyon a lakèl ke mwen menm mwen apateni maten an. Rapò ULCC yo, madam, mesye, mwen toujou di sa e m ap redi l maten an ankò. Se la pointe de l'iceberg. Sa vle di, sa w wè ULCC di w an jeneral sou moun ki endekse yo, li konn pa anyen devan sa bagay la ye veritableman. Et voilà pourquoi il revient à la justice, ok, pou al fouye avèk tout sa lalwa ba li kòm zouti pou konnen pati imèje aysbèg la, ki sa k ladan l. E anpil fwa, gwo manman koze a, se nan pati imèje a l ye. Pati k anba dlo a, se li menm ki gen gwo manman koze a. Donk, sa k fè jodi a, mwen konsidere travay ULCC a kòm une première étape, une étape importante. Men gon lòt etap tou ki trè detèminant, se etap lajistis la. E sa k fè m sot voye pinga bay komisè gouvènman yo tou, yo voye dosye a ba ou la, piga w kenbe l sou biwo w. Rapidman, fò w fè sa lalwa di, voye l bay dwayen, pou dwayen menm chache jij pou distribye l, etsetera, pou omwen gon selerite nan bagay la. Si moun yo endekse yo inosan, pou larepiblik konnen yo inosan, sa se pa lajan k bay. Sa se pa koripsyon k fèt ankò nan lòt nivo. Menm jan tou, si gen de moun ki koupab, pou y al pije pèn yo. Paske koripsyon fè peyi sa twòp mal. Koripsyon met peyi sa trè an reta. E je l'avais dit, m ap di l ankò maten an. Jodi a, m pa vle fè m pòtpawòl ULCC. Men si w byen gade metòd ULCC a, w ap konprann ke lè l fè yon rapò, li fè l apati don pretèks. Epi l kapitalize sou li. Epi l al ankete. Kounye a la, lè l fè rapò a, li voye l bay lajistis. Kounye a, lè lajistis al eseye gade an pwofondè, lajistis vin rann yo kont ke bagay la plis ke sa yo te panse. M pral ba w yon egzanp. Ann pran ka CAS la. N ap sonje ke pou ULCC te mennen ankèt CAS la, se yon òganizasyon, wi, ki te fè yon demand de sibvansyon. Epi lè l al dèyè chèk li, yo di l konsa ke chèk la bay deja, wi. Gon moun ki pran chèk la, wi. Epi dirijan legal òganizasyon pa okouran de bagay konsa, non. Epi òganizasyon al depoze yon plent. Men kòman ULCC inisye ankèt la. Donk, ankèt la pa t vize Madam Tonton oubyen ansanm de lòt moun ou wè ki te enkilpe nan kad dosye a. Kounye a se apati de ankèt ULCC a kounye a la y al rankontre de bagay epi yo met ankèt la a la dispozisyon de la jistis, jij Wilner Morin enstwi dosye a e lè sa l al wè bagay. Pa egzanp, nan rapò ULCC a, a oken moman yo pa t di madanm nan te bay tèt li yon seri de frè. Yo pa di madanm nan te gen yon kantite chèk de sibvansyon li menm avèk moun nan antouraj li ap chanje. Men e lajistis wi ki wè sa. Madanm Tonton, sa ki nan prizon, sa yo di mwen k mete l nan prizon an, m pa konn si se mwen k lajistis. Ou konprann? Yo pa di sa. Ann pran kesyon bous detid m sot ap pale talè a. Lè m te vin la, m te di konsa, men kisa m gen kòm eleman nan kad yon ankèt mwen fè apati de yon denonsyasyon m te jwenn. Ebyen, menm moun m te site non yo a, yo tout te soti pou manje m wi. Gen moun ki te di m konsa ke gon nèg ou site non l la papa, misye prèt a tou, se pou lajan wi. Gon moun k ap travay nan menm bwat a misye ki te di m fò m trè pridan a misye wi. Lè m vin di sa la. Ebyen, jodi a la, e pa ULCC di, 1, fòk ministè afè etranjè a mete misye sou kote, mise en disponibilité sans solde, kòm fonksyonè, e 2, fòk yo mete aksyon piblik an mouvman kont li, fòk yo pouswiv misye pou crime de concussion, pran lajan ilisit kòm fonksyonè nan men moun, epi dezyèmman kòm moun ki nan association de malfaiteurs, piske l gen yon Daphnica Paul ki t ap met ansanm pou pran lajan nan men timoun yo, di y ap fè yo ale Larisi al etidye, alòske se yon bous ki totalman gratwit. Lòt bagay nou te ka pran kòm pretèks. Ann pran Youri Latortue, ansyen senatè Latibonit lan. Dosye manman l, Madam Immaculat Cantave la. Se apati don chèk, wi, ki t ap sikile sou rezo sosyo yo. Epi ULCC li menm, li pran l, li pran l kòm pretèks, epi li di, ba l al gade kisa bagay la ye. Epi l pwodui rapò l. Dosye Romel Bell la ankò, se deklarasyon de patrimwàn misye al fè epi yo estime ke a, gen ti bagay ki pa klè. Lè y al ankete, efektivman, yo jwenn ke misye fè de fos deklarasyon de patrimwàn, wi, ki fè yo konnen kisa misye t ap regle anndan ladwàn nan la. M te ka pran plizyè lòt egzanp. Donk, lè ULCC fè yon travay, li fè l apati don denonsyasyon, don plent, ou dimwens klamè piblik, ou, bon, kounye a jodi a gen nouvèl teknoloji, gen de bagay ki gen dwa ap sikile sou rezo sosyal yo ki vin de rimè ki pèsistant, epi ULCC al gade kisa bagay la ye. Kounye a, nan al gade kisa bagay la ye, si l jwenn efektivman y a de quoi à avancer, paske genyen des irréguilarités, genyen des anomalies, genyen dis, genyen dat, epi l pwodui rapò l, li voye l bay lajistis. Dènye eleman anvan m ale nan rapò sou deklarasyon patrimwàn Nenel Cassy a. Lè w wè ULCC di w konsa ke on moun, on moun detounen on milyon goud, ou menm ou ka sezi Reginald Robertson, nou di konsa, a, ti milyon goud sa, ti milyon goud te ye. Ebyen, nan kad travay ULCC a, li wè detounèman on milyon goud. Ebyen, si lajistis fè travay li, oubyen si w annafè avèk de jij ki onèt, de komisè gouvènman ki respekte tèt yo, de dwayen ki respekte tèt yo, ki pèmèt ke dosye a avanse e l rive nan nivo l dwe rive a, pa etone w lè w al gade w wè on milyon goud sa, jan m te di l talè a, ce n'était que la pointe de l'iceberg. Donk, anba, se vrèman on kantite milyon enkalkilab ke nèg sa detounen. Paske m wè gen de moun, lè yo pale de bagay senatè Cassy a, yo pale de ogmantasyon de 28 milyon. Moun yo di, a, ti kraze monnen monchè, 28 milyon, en, kòm on ansyen senatè ki gen gwo zanmi anndan peyi a. Ou konprann? Men kounye a la, ann al eseye gade. Gen sa w ka li a, gen sa w poko konnen an, gen sa w pa ka li a, gen sa ki di a, gen lè non di. Lè y ap fè n lagè, men jodi a, n ap pran rapò ki konsène Guerrier Dieuseul, ankèt sou patrimwàn senatè Nenel Cassy. Nou pa bezwen prese moun yo. M pito fè 2 semèn nan rapò, m ap eksplike moun yo rapò a grenn pa grenn. Ay jodi a la, se an kèl rapò n kanpe menm? Ou konprann? An kèl rapò? Jedi rapò, vandredi rapò, si pa gon lòt gwo aktyalite, yon gwo fè nan aktyalite a, yon gwo bagay, lendi rapò, madi rapò. N ap bay moun yo rapò. Ou konprann? Gade, a defo de rapò Nasyonzini an, rapò entènasyonal la, nou menm nou nan pwodiksyon lokal, n ap ankouraje rapò nasyonal. Paske gen moun ki te joure m, ki di m, yo konsevwa sa trè mal, kòm Ayisyen, m ap ankouraje blan k ap fè rapò sou konpatriyòt mwen. Enben, oke, m fon kanpe sou Nasyonzini an, kounye a, an pwodiksyon nasyonal m kanpe. Kòm se ULCC, se yon enstitisyon lakay, mwen menm se sou li m kanpe semèn sa. Semèn sa m kanpe an kèl rapò. Ann al eseye gade Guerrier Dieuseul. Trè rapidman, e malerezman se sèl li n ap gentan pran. Demen n ap vin sou lòt yo. Pa menm pè Guerrier. Oke. Nan rapò ankèt sou patrimwàn senatè Nenel Cassy a. Alò, pou moun yo konprann, paske mwen se sa m vin fè. Gen nouvèl yo, men gen konpreyansyon nouvèl yo. Paske mwen m p ap ba w manti. Mwen menm pou m li rapò sa, m poko fin li tout non pou listwa e pou laverite. Men omwen m li 4 rapò, li pran m 4 èdtan nan lannwit lan. Ou konprann? Sa vle di m pa dòmi. Ann ale. Pou w konprann rapò ankèt sou patrimwàn senatè Nenel Cassy a, fòk ou retounen an 2018. Ki sa k te pase an 2018? An 2018, enstitisyon ki rele ULCC a, Unité de lutte contre la corruption, li te reyalize yon ankèt sou detournement yon kargezon de mazout ki te evalye a plis de 500 000 dola vèt konpo e yon stòk diri ke Japon te ofri oubyen te bay peyi a, pa ofri, je dirais te fè kòm don a Ayiti. E nou konnen lè diri a vin jwenn peyi a, se le BMPAD ki chaje pou monetize l. Pou le sitwayen lambda k ap tande la maten an ki pa konprann sa yo rele monetize a, men ki sa l ye. Japon fè n kado diri a, epi BMPAD li menm li la pou l vann diri a, e lajan sa yo pran l kòm lajan leta pou yo finanse yon ansanm de pwojè. Pa egzanp, gen plizyè lekòl k ap rekonstwi la, plizyè lise, ke l te lise du 150enaire oubyen lise Marijàn, se lajan BMPAD la k ap finanse l. Men lajan sa e pa pou BMPAD li ye, se de lajan nou fè apati de don diri, ebyen Japon ban nou. Ebyen kisa yo konstate? Gon mesye yo rele Patrick Norame. Aktyèlman la, misye pa nan peyi a. Yo estime pandan misye te direktè jeneral BMPAD la, misye fè wout kwochi, sa k ap rele m lè sa monchè. Misye fè wout kwochi avèk yon kargezon mazou ki te evalye a plis de 500 000 dola vèt, epi yon kantite diri. Lè yo fè ankèt la, yo jwenn efektivman ke nèg yo pa inosan. Lè m di nèg yo, m ap pale de direktè jeneral la, mesye Patrick Moramé, Norame, padon, epi son direktè administratif alepòk ki te Evans Lene. Tou lè 2 te endekse nan rapò sa Guerrier Dieuseul. Yo te endekse pou anrichisman ilisit, pou blanchiman des avoirs. Mentnan, enfòmasyon ki vin jwenn ULCC, e se pa ansyen senatè Nenel Cassy ki pral di le kontrè, se ke moun ki te rekòmande, tande byen wi, Gregory Lubin, ki te rekòmande Norame pou djòb la, li rele Nenel Cassy. Kounye a la, sur cette base, sou baz de ces informations que ULCC obtenu, li di, ebyen, ann al gade. Kòm se misye ki te rekòmande Patrick Norame, e Norame sa li endekse nan yon rapò dankèt ki di li detounen lajan leta o nivo di BMPAD, bay al gade tou kisa patrimwàn senatè Cassy ye dans l'intervalle. M pa konn si w konprann Reginald Robelson, Gregory Lubin. C'est ainsi que ULCC moute ekip anketè li, epi y al founi je gade. Ebyen nan kad ankèt la, madam, mesye, komisyon ankèt ULCC a, li al chache dè enfòmasyon sou senatè Nenel Cassy oprè de yon ansanm de enstitisyon finansyè anndan peyi a avèk dè òganism piblik, pami yo Ofis Asirans Veyikil Kont Tyè, OAVCT, Direksyon Jeneral dè Zenpo, DGI, Unité Centrale de Renseignement Financier, UCREF, Ministère du Commerce et de l'Industrie, MCI. Anplis, manm Brigad Verifikasyon ak Siveyans Patrimwàn yo, yo te mobilize pou al gade èske yo kapab idantifye byen ke mesye Cassy genyen oubyen byen ke madanm ni genyen ke l pa ta deklare nan kad deklarasyon patrimwàn li an. Ebyen, enfòmasyon ke ULCC jwenn, madam, mesye, enfòmasyon ke enstitisyon an jwenn pandan envestigasyon sa yo, yo rive dekouvri ansyen senatè Cassy pa t twò katolik pase sa nan sa l te fè kòm deklarasyon de patrimwàn. Sa vle di kisa? Misye pa t di tout bagay li oubyen misye pa t twò klè nan sa l te rakonte moun yo ke l genyen etsetera. Kisa enstitisyon an raple? Enstitisyon an raple ke Nenel Cassy te eli senatè de la Repiblik a 2 repriz, an 2006, an 2015. E senatè a fè tout sa l kapab, selon ULCC, pou l pa janm soumèt li a obligasyon ke lwa 12 fevriye 2008 la fè pou fè deklarasyon patrimwàn a yon, n ap pale de yon ansanm ajan piblik, ni lè y ap rantre nan pòs la, ni lè y ap soti nan pòs la. E Enstitisyon an ale pi lwen pou l di, Lè lwa 12 fevriye 2008 la te fin pwomilge, n ap pale la de lwa sou deklarasyon patrimwàn nan, Mesye Cassy, menm jan yon pakèt lòt senatè, yon pakèt lòt depite, si w vle, yo te genyen jiska 90 jou, swivan atik 20 dispozisyon tranziswa, tranzitwa, padon, lwa sa a, men jiskaske manda senatè a fini, ebyen, swivan done ULCC li menm li rekeyi, ebyen, ansyen senatè a pa t janm ranpli fòmalite sa. Anplis, avan dezyèm eleksyon l kòm senatè de la Repiblik, ULCC raple ke mesye Cassy li te konsiltan nan primati e a se titre li te genyen obligasyon tou pou l te deklare patrimwàn li swivan dispozisyon alineya 2 atik 7 lwa 12 fevriye 2008 la. Men la ankò, selon ULCC, Nenel Cassy te pase anba pye preskri legal sa yo. Li kontante l sèlman pou l fè deklarasyon patrimwàn de sòti li san l pa t fè sa l t ap rantre a. San l pa t fè deklarasyon lè l t ap rantre a. Etsetera. N ap tande, madam, mesye. Komisyon ankèt la sinyale Guerrier yon lòt kote. Mesye Cassy te fè menm estrateji sa a, oubyen te itilize menm estratajèm sa a pou dezyèm manda l kòm senatè. Donk, o mepri, byen antandi, de dispozisyon atik 8.1, 8.2 lwa 12 fevriye 2008 la, mesye Cassy tann se lè manda l fini, se lè sa a li fè deklarasyon patrimwàn de sòti l, san ke li pa t fè sa lè l t ap rantre a, byen antandi, selon ULCC, pou dè rezon inavwab. Mentnan, pou bezwen ankèt la, tande byen wi, Guerrier Dieuseul. Envestigatè ULCC yo, yo pran swen pou yo analize minisyezman de deklarasyon de patrimwàn de sòti ke mesye Cassy fè yo. E travay analiz sa a, selon ULCC, li pèmèt Guerrier Dieuseul pou relve yon sèten nonb domisyon. Kisa blan vle di? Blan vle di ke, m di blan, padon. Kisa anketè ULCC yo vle di? Yo di konsa, yo relve yon seri de ka kote senatè a li menm gen yon seri de bagay li chwazi pa di. Pa egzanp, men sa sa vle di an bon kreyòl. Si nan deklarasyon m nan, mwen genyen de telefòn, on plim. Epi lè m al fè deklarasyon m nan, m di, a, m gen sèlman on telefòn Samsung, on fèy blanch. Alòske gen on iPhone, gen on plim. Donk nan analiz la, lè yo gade sa m di avèk sa m genyen, yo wè ke gen de eleman mwen pa di mwen te genyen nan deklarasyon an. Se sa yo rele omisyon, l chwazi pase l de yo. Se sa. N ap rapousuiv Guerrier Dieuseul nan rapò ULCC a. Se pa nou k ap pale non. Tanpri souple wi. Se ULCC k ap pale. ULCC di yo relve tou on sèten nonb d'inexactitudes dans les déclarations de patrimoine. Inexactitude la, sètadi gen de bagay misye di, efektivman, ok, m pral ba w egzanp. Tankou misye gen dwa di l gen telefòn sa a, telefòn Samsung sa a. Ok? Men lè y al gade, yo wè efektivman misye genyen l. Men si pa egzanp pa m nan se S22, pa m sa misye gen S22, misye di l gen S7. M pa konn si w konprann non. Redwi sou valè a. Sa vle di misye dakò, se sa ULCC di wi. Misye dakò pa egzanp ke l gen Samsung nan wi. Men si l se S22, an reyalite, misye di anketè yo se S20 oubyen S7, S10. Sa vle di l koute mwens kòb. Sa vle di depi l pi ba, l ap koute mwens lajan. Guerrier konprann rapid. Guerrier se yon nèg m renmen papa. N ap swiv. ULCC ap kontinye Guerrier Dieuseul. Li di, nan deklarasyon de patrimwàn ke l fè pandan l t ap soti an septanm 2022, lè sa l t ap kite fonksyon senatè li. Nan sa ki gen pou wè avèk kont bankè ansyen senatè Nenel Cassy, nan fòmilè deklarasyon de sòti a ke l te ranpli an 2022, li deklare sèlman 2 kont bankè ki domisilye nan BNC. Or, anketè ULCC yo, yo rive dekouvri apati de dokiman yo jwenn bò kote enstitisyon finansyè yo ke mesye Cassy avèk madanm ni, Madam Catherine Chéry Cassy, yo te posede 4 lòt kont bankè. Gen yonn ki nan Unibank, ki libele an dola ameriken, nimewo a se 150 tirè 2016 00 374 29 67. Gen 3 lòt kont bankè ki nan BNC, pami yo gen youn ki anrejistre sou nimewo 164 10 00 231, ki libele an dola ameriken, ak 2 lòt nimewo respektif ki se 164 00 00 765 epi 161 01 20 86 3 ki libele an goud. ULCC di li enpòtan pou fè remake nan deklarasyon de sòti ke senatè a te fè an 2015 lan, o tèm de kontra l kòm konsiltan a la primati, mesye Cassy te bèl e byen mansyone kont bankè ki domisilye nan Unibank lan. Men, nan sa ki konsène machin, senatè Cassy nan deklarasyon patrimwàn 2 avril 2015, li te mansyone ke l gen 3 machin, yon Nissan Patrol, li te mansyone ke l gen yon Porsche e ak yon Nissan Murano ke l te achte respektivman an 2006, an 2011, an 2012. Men, nan deklarasyon ke l fè an septanm 2022, li fè eta sèlman don sèl pikòp ke l genyen. Senatè a di l gon sèl machin, ki se on Toyota Hilux, imatrikile AA 15 665. Ki ane? Si yo di ane, yo pa mete ane a. Yo pa mete ane a. Ane a pou yo te mete. Yo pa mete ane a. Men yo di, poutan, yo gen dwa bay ane a pi devan, m pa konnen. Poutan, tande byen wi Guerrier Dieuseul. Poutan, lè ULCC al fouye zo nan kalalou, yo jwenn senatè a te posede 3 lòt machin. Premyèman, yo jwenn senatè a te gen yon vwati Mercedes Benz E 300 de koulè bèj, ane 95, nimewo motè 606 910 12 009 280, imatrikile BB 02 050. Dezyèmman, yo jwenn senatè a te gen yon Nissan Patrol tout tèren de koulè nwa, ane 2007, nimewo motè TD 42 191 226, imatrikile OF 00 293. Yo jwenn senatè a te gen yon lòt pikòp Isuzu de koulè ble, ane 94, nimewo motè 82 451 2, imatrikile TX 54 71. Se yon ansanm de fè selon ULCC ki etabli sa yo rele dabò foste, sa vle di li bay fo deklarasyon paske li pa mansyone sa yo, e dezyèmman, inegzaktitid, nou sot eksplike sa talè a, nan done ansyen senatè a li menm li kominike nan deklarasyon patrimwàn de sòti ke l efektye an septanm 2022. Donk, ULCC ale pi lwen pou l di, Mesye Cassy dwe fè objè de pouswit penal pou fos deklarasyon de patrimwàn, jan atik 17 lwa 12 fevriye 2008 la, ki gen pou wè ak deklarasyon de patrimwàn pa yon ansanm de kategori de pèsonalite politik, fonksyonè e ot ajan piblik mande sa. Yon lòt bò, komisyon ankèt la di li konstate, pa rapò avèk lajan senatè a li menm avèk madanm ni rantre, ebyen yo wè patrimwàn senatè a li ogmante de manyè dispwopòsyone. M ap pale fransè, men kisa anketè yo di. Anketè yo di Guerrier Dieuseul, lè yo gade revni, sa vle di lajan regilye, lajan nòmal, sa vle di yo konnen w kòm anplwaye Karayib, e pa vre? Wi. Si y al mennen yon ankèt bò kote administrasyon an, y ap konn konbyen kòb w ap touche. Apre sa, yo ka mande w kisa w fè ankò. Men ann di se sèl Radyo Karayib ou genyen. Yo ka al gade. Ki rantre kòb. E ya, pandan ane a, konbyen kòb ou ka fè pa rapò a Radyo Karayib, e konbyen kòb ou gen labank, konbyen byen ou genyen. Ann di pa egzanp ou gen 2 djòb, ou se yon biznisman. Ok? W ap travay a tèt ou, w ap travay a Patrick. Sa vle di ou gen yon antrepriz la. Donk, ou di, men kisa la, li, men kisa l rantre w kòm lajan. Pa mwa, pa ane. Men kounye a, lè y al gade lajan sa w di ou fè pa ane a, avèk kantite lajan ke ou genyen sou kont ou oubyen ou genyen kòm byen, enben yo rann yo kont ke, enben, lajan ou genyen an li pa pwopòsyonèl avèk sa ou di ou rantre yo. Se sa yo di pou senatè a, wi. Yo di lè yo gade sa senatè a genyen kòm revni lejitim avèk madanm ni, yo estime ke patrimwàn ni ogmante de manyè dispwopòsyone, men m pral fè w sezi Guerrier. Se pa ogmantasyon an ki deranje anketè yo. Ban m bwè yon ti dlo. Se pa ogmantasyon an non ki deranje anketè yo. Konn sa ki deranje anketè yo? Se ke tout ogmante lajan senatè ogmante oubyen senatè ogmante, se pandan Noame li direktè BMPAD la pou egzèsis 2016 2017. Ok, BMPAD, ah, ok. E li te bay, e li te refere misye? Li pa di le kontrè. Ok. N ap kontinye, Guerrier Dieuseul. Daprè enfòmasyon Ministè Ekonomi ak Finans, oke, li kominike bay anketè ULCC yo, ki gen pou wè avèk tretman, salè ak lòt avantaj ke yo bay senatè Repiblik yo, revni regilye ke mesye Cassy li menm li pèsevwa chak ane pandan peryòd sa Guerrier Dieuseul, n ap pale de peryòd 2016 2017 la, li pa t depase 9 320 400 goud. Pou madanm ni, n ap pale la de Catherine Chéry Cassy, lè yo te fin nome l nan fonksyon piblik la an 2016, li te gen dwa, swivan sa l deklare, oubyen swivan deklarasyon ke senatè Cassy li menm li fè nan fòmilè ke l te ranpli an 2022 a, a yon salè bri mansyèl de 60 mil goud. Donk madanm senatè a, selon senatè a, ap travay nan fonksyon piblik la, oubyen li te entegre fonksyon piblik la an 2016, e lè sa li t ap touche 60 mil goud. Salè mansyèl sa, li resevwa l a tit de fonksyonè, men gon lòt revni ankò de 60 mil goud ke l te resevwa kòm antreprenè. Sa vle di li t ap fè biznis, donk lè l fin depanse tout sa l gen pou l depanse pou biznis li rete an vi, li gen 60 mil goud ki vin pou li pèsonèlman, ke l ka deside fè sa l vle avè l. Se pa mwen k ap pale, ULCC k ap pale. Men, ULCC di l fòk yo sinyale, an 2015, mesye Cassy te fè eta de yon biznis li ki fè fayit. Mesye Cassy di l te gen yon depo bwason gazez ki te pou madanm ni, yo fè fayit. Sa vle di biznis lan kraze nan men yo. Nan menm deklarasyon ki sòti an 2022 a, li te klèman mansyone ke madanm ni te defisitè an rezon de sitiyasyon peyi a. Sètadi, li di konsa an 2022 ke madanm ni pa fè biznis ankò, biznis kraze paske sitiyasyon peyi a difisil, y ap bloke peyi a tout jounen, gen ensekirite nan peyi a. Se senatè a k ap pale, gen Gen pwoblèm nan peyi a, kidonk madanm ni madanm ni pa fè twòp. Pa rantre kòb. Pa rantre kòb. ULCC di, de toute évidence, tande byen, madam, mesye, revni regilye ke ni madanm senatè Cassy, ni senatè Cassy pa t janm ka eksplike sous aucune forme ogmantasyon konsiderab sa patrimwàn yo ke komisyon ankèt la li menm li konstate pandan manda senatè Cassy a, an patikilye pandan egzèsis fiskal 2016-2017 la. ULCC di fòk li presize, patrimwàn sa ap pale a li konstitye de 5 pwopriyete bati, sa vle di 5 gwo kay, de 4 pwopriyete non bati, sa vle di yo genyen 4 gwo tèren, 5 veyikil. E ULCC di nan tout sa fòk ou ajoute tou ke senatè a achte on bag an or e dyaman ki gen yon valè estimatif de 6800 dola vèt, ke l achte bag sa an 2019 nan moman yo t ap bloke peyi a pou Jovenel Moïse la. Ban m bon ti dlo. Ah, ban m bon ti dlo. Li t ap marye, non? Li pou maryaj. Kado, kòm kado. Hein? Kòm kado, oubyen? Li bay tèt li yon kado. Se nan k ap fè kòb. Konbyen bag la, konbyen bag la koute? On bag an or e dyaman. Guerrier papa, toujou raple sa pou mwen, se pa mwen k ap pale. Wi, non, e sa ki di nan rapò a. Se ULCC k ap pale. On bag an or e dyaman ki gen yon valè estimatif de 6800 dola. Senatè a achte bag sa an 2019. Senatè a gen 3 mont de mak Rolex, Cartier. Ah, m pa vle vin fè flay non nan mak sa Gregory, talè moun al fè TikTok avè m papa. Eple l, M ap eple l. Li gen TAG, epi mo k vin aprè a ekri H E U E R. Sa li vle di, Gregory? Ah, m pa konnen moun ki branche mòd yo. Se TAG epi H E U E R. Si n vle n ale. M pa vin fè moun fè TikTok avè m la, papa. Talè w tande, eh, misye kraze peyi a. Li fè acha sa yo an 2019 ak 2021. Rapò a rapousuiv pou di, 3 mont sa yo lè w mete yo ansanm, yo gen yon valè estimativ respektiv de 14 250 dola ameriken e 3 400, 3000, fò m byen presize l wi, 3400 dola e 3900 dola ameriken. Ban m reprann sa, paske li enpòtan, m te soulinye l nan rapò a. 3 mont sa yo, men ki lajan yo koute. N ap pale la de mont Rolex la. N ap pale la de mont Cartier a. N ap pale la de lòt mont m pa vle site non l lan, men ki gen tag, epi HEUER la. Premye mont lan koute 14 250 dola ameriken. Dezyèm mòt lan koute 3400 dola vèt kon powo. Twazyèm mòt lan koute 3900 dola ameriken. ULCC k ap pale, se pa mwen k ap pale. Komisyon, mòt lan, mòt senatè a, o, senatè Chèlbè, monchè, nèg Afri, nèg ap travay di. De quoi on parle, hein? Men sa ki etone m, an 2019, nèg yo ap nan barikad epi senatè ap achte mòt. Hein? Se sa ki etone m, wi. E li k t ap met barikad yo? Hein? E li k t ap mete yo? Non, men senatè te ka preokipe pa voye jounal ale. K ap mete yo. Hein? Li te ka preokipe, ban m di w yon bagay. Pou mwen menm, achte yon mòt an 2019 pa t dwe le cadet des soucis du sénateur Cassy, paske li te okipe nan SDP. ULCC k ap pale, madam, mesye. Komisyon ankèt la di l konstate yon lòt bò. Gon pakèt tranzaksyon bankè ki reyalize sou kont bankè mesye ak madam Cassy pandan peryòd 2016, 2017 la. 2016, 2017, mwen vle n note sa, se Patrick Noramé ki t ap dirije BMPAD e moun ki te rekòmande Patrick Noramé se senatè Cassy. E alepòk, y ap fè e defè anndan BMPAD, si byen ke an 2018, ULCC di Patrick Noramé yo dwe pouswiv li kòm moun ki nan blanchiman lajan, kòm moun ki nan detounman byen piblik, ki nan detounman lajan. Ann kontinye pou n di. Pandan peryòd 2016, 2017 la, m sot eksplike sa, komisyon ankèt la konstate gon pakèt tranzaksyon bankè ki fèt, ki reyalize sou kont madanm ak mouche Cassy, notamman sou kont bankè nimewo 150 200, 2016 00 37 epi 42 967 la ki libele an dola ameriken, kont sa li nan Unibank, e gon lòt kont ankò ki se 161 01 20 86 ki libele an goud nan BNC. ULCC di fòk yo presize ke jiska 31 desanm 2015, avan Cassy te rantre kòm senatè, te rantre an fonksyon kòm senatè, sòld kont bankè 150 20 16 00 374 29 67 nan Unibank la, li te gen ladan li 15 329 dola ameriken. Sepandan, 22 fevriye o 3 me 2016, sètadi anviwon 1 an lè l fin senatè, komisyon an rann kont ke sou baz dokiman ke Unibank ba li yo, total depo ki efektye sou kont sa a, li atenn lasòm de 43 900 dola ameriken. Ban m fè yon ti peze la, m fè yon ti kanpe la. Komisyon an di konsa, lè senatè a t ap rantre an fonksyon an 2015, aprè eleksyon 2015 yo, e sesi jisko 31 desanm 2015, kont sa senatè ak madanm ni genyen nan Unibank lan, li te gen 15 000 dola ameriken anviwon. Pou èt pli presi, 15 329,74 dola ameriken. Ebyen, ULCC di, antre 22 fevriye e 3 me 2016, komisyon an rann li kont ke, pa rapò avèk dokiman Unibank ba yo, total depo ki efektye, sa vle di lajan yo depoze sou kont sa pandan espas sa, fevriye, mas, avril, me, lè sa senatè a fèk senatè, ou konprann? An 2016, lè sa Privè tou prezidan, bèl peyi, ou konprann? Yo jwenn ke gen 49, non, gen 43 900 dola ameriken, ok, ki ale sou kont sa. Men, epi, yon lòt bagay ki enpòtan, yo di konsa ke lè yo evalye kòb sa pa rapò a to epòk la, li ekivo a 2 754 724 goud. Ann fè yon ti kanpe la, Guerrier Dieuseul, yon ti egzèsis tou piti. Bon, si yon nèg fèk senatè, nan, dizon 2 mwa oubyen 3 mwa, li fè tranzaksyon sa yo, li gentan gen ti kòb sa. Ou ka imajine w kisa frekans lan ka ye. Bon, je dis. E frè Sena li bay? Du n'importe quoi. Hein? E frè? Non, m ap raple w ke komisyon an di, komisyon an di lè l al ministè finans, li gade tout sa yo bay yon senatè de la Repiblik. Pa gen okenn fason pou senatè a gen tout bagay sa. Ok, ok, ok. Se pa mwen k ap di sa, non. Komisyon an di, n ap fini, Guerrier. Sepandan, soti 22 fevriye rive 3 me 2016, komisyon an rann li kont ke lajan sa a, li menm li depoze oubyen yo fè kòm depo sou kont senatè a. Men, komisyon an k ap pale, li enpòtan pou n soulinye nan espas on sèl jou, swa le 3 me 2016, mesye Cassy, li efektye 4 depo diferan ki ekivo a un montant total de 29 600 dola ameriken, swa 1 837 274 goud, lè sa to a li te 62 goud pou 1 dola ameriken. Donk kisa komisyon an rann li kont? Mesye Cassy, ebyen li miltipliye nonb de depo li yo pou l kapab kòmsi soustrè l si w vle oubyen pou l kapab pase de kote obligasyon deklarasyon kote l jwenn kòb la. Jan lalwa 11 novanm 2013 la mande sa, n ap pale de lwa sou blanchiman kapito ak finansman teworism nan. Ban m eksplike moun yo sa, Guerrier Dieuseul. Nou pral fini, Guerrier, paske se sèl rapò n ap li, n ap eksplike jodi a. Ban m eksplike moun yo sa. Komisyon an di nan yon sèl jou, tande byen wi, komisyon an di nan yon sèl jou, Guerrier Dieuseul, e l bay jou a wi, le 3 me 2016, mesye Cassy efektye 4 depo diferan. 4 depo diferan pou yon montan de 29 600 dola ameriken nan yon sèl jou. Kounye a la, ki sa komisyon an eksplike, komisyon ankèt la? E m vle moun yo konprann sa. Si misye te fè yon sèl depo, li t ap oblije deklare pwovnans fon sa, sètadi ki kote l jwenn kòb la. Paske gen yon lwa menm ki fè Pou di kote kliyan obligasyon sa. Gen de kantite lajan ou vin depoze labank, fò w ka di ki kote l soti. Fò w kapab retrase lajan sa. E se lwa 11 novanm 2013 la menm, sou kesyon blanchiman ak finansman teworis la ki fè moun yo obligasyon sa. Ebyen, kòm senatè a li menm konprann sa, e se yon òm, bon, èske m ka di non? Se ekonomis li ye? Wi. Bon, se yon palmantè omwen. Se yon palmantè paske yo la pou pwopoze, pou vote lwa. Ok, plizoumwen li okouran de lwa sa a. Olye l fè de pwa yon sèl kou, Guerrier Dieuseul, li fè l plizyè fwa. Sa vle di l dispache kòb la. Li ka deside l al met yon ti bagay la lali, li met yon ti bagay la Petyonvil, li met yon ti bagay la Gresye. Ou konprann? Se komisyon k ap pale, pa mwen k ap pale. Komisyon an di Guerrier Dieuseul fòk li fè remake ansyen direktè BMPAD la, mesye Patrick Norame, jan n sot di la a, ke senatè Cassy te rekòmande a, li te egzèse fonksyon sa a pandan peryòd me 2016 a avril 2017. Komisyon an di l konstate, pandan menm egzèsis 2016-2017 la, gen de tranzaksyon enpòtant ki te reyalize sou kont 161 01 20 863 ki domisilye nan BNC ki libele an goud la. E depo konsiderab sa yo, san gade dèyè, yo di konsa, avèk revni regilye e pou Cassy yo, te efektye prèske chak mwa sou kont sa. Nonb total depo yo te atenn pandan egzèsis sa la sòm de 29 628 449 goud. Donk, selon komisyon an, sa ki pwouve gen yon dispwopòsyon avèk revni lejitim e pou Cassy yo ki evalye, si w vle, pandan egzèsis sa a 10 103 751 goud Guerrier Dieuseul. Tande byen, m vle moun yo konprann sa. Paske m la pou m eksplike moun yo. Yo di konsa, nan kont an bank yo genyen nan BNC a, nimewo a se 161 01 patati patata. Depo ki fèt sou kont sa, san gade dèyè, san w pa konn kot lajan sa yo soti, yo prèske egal a 30 milyon de goud. Pou èt pli presi, 29 628 449 goud 42 santim. Alò ke, pandan menm egzèsis sa, lè y al gade lajan lejitim, revni lejitim e pou yo, li egal a 10 milyon. Donk, gen yon diferans pratikman de 19 milyon. Donk, se sa, se sa yo te rele dispwopòsyon, li ta renmen konnen kote kòb sa soti. M pa konn si w konprann. 19 milyon sa. Si yo gade lajan biznis ou, yo gade lajan Sena, yo gade biznis madanm ou, yo wè l bay X. Donk si gen X plis, oubyen si gen 3 fwa X, yo ta renmen konnen kote plis sa soti, oubyen kote 3 fwa sa soti. Se pa mwen k ap pale Guerrier Dieuseul. M ap raple se ULCC k ap pale. ULCC ale pi lwen pou l di. Pandan menm peryòd 2016, 2017 sa, presizeman nan dat 30 septanm 2016 ak 3 fevriye 2017, ansyen senatè Cassy efektye 2 plasman nan Bank Repiblik Dayiti, brh, sa moun yo rele obligasyon brh la, pou yon montan global de 15 milyon de goud chak bon BRH yo. Chak obligasyon yo, si w vle. Plasman sa yo te opere apati de yon retrè de 15 milyon de goud yo te efektye le 30 septanm 2016 sou kont bankè an goud 161 01 20 863 nan BNC. ULCC rapousuiv pou l di, analiz tranzaksyon finansyè ke yo fè sou kont 01 50 20 16 00 374 29 67 nan Unibank lan, ki libele an dola ameriken, ak sou kont 161 01 20 863 a nan BNC a, ki libele an goud, ki apateni a mesye Nenel Cassy a, li pèmèt ke ULCC konstate gon ogmantasyon sibstansyèl, fransè k ap pale, de patrimwàn senatè a pandan egzèsis fiskal 2016-2017 la. Sa ki an nèt dispwopòsyon, nou sot eksplike sa, pa rapò a revni regilye ansyen senatè a, ou konprann, pandan menm egzèsis sa. Jan m sot di sa la a, m te pale de 10 103 751 goud. Apwopo, kalkil ke komisyon an li menm li opere pèmèt ke l konstate, pandan menm peryòd 2016-2017 sa a, patrimwàn ansyen senatè Cassy li sibi on varyasyon a la os de lòd de 28 025 470 goud, swa on ogmantasyon eksponansyèl de 277 pousan. Pandan y ap tande senatè Cassy nan ULCC, mesye Cassy te vrèman gen dimal pou l jistifye ki kote l jwenn ogmantasyon sa a pandan manda li a, ogmantasyon patrimwàn li an, notamman pandan egzèsis fiskal 2016-2017. Eksplikasyon, selon ULCC, ke senatè a te done, m di done, te bay, padon, te bay komisyon ankèt ULCC a, yo pa konvenk anketè yo ditou. E pa konsekan, senatè a, ebyen, lese antann ke laplipa nan tranzaksyon yo ki fèt sou kont bankè yo, yo efektye don kont a on lòt apati de revni ke Leta peye l kòm enspektè dwanye, kòm senatè de la Repiblik, etsetera. Senatè a pretann yon lòt bò ke ra tranzaksyon ki pa fèt avèk labank ke l reyalize, ou konprann, yo soti nan ti depo, ou konprann, de valè, de peu de valeur, sa vle di ki pa gen twòp valè, ti lajan, etsetera, ke yo chwazi depoze konsa konsa, men ki pa vrèman ka jistifye. Sepandan, deklarasyon sa yo, ULCC k ap pale, ebyen ke mèt Cassy, m di mèt Cassy, ke mesye Cassy fè a, ebyen, li, si w vle, demanti, oubyen depaman, si w vle, avèk done ankèt ULCC a, an patikilye, done ki gen pou wè ak depo don montan 43 900 dola ameriken, nou te pale de sa, soti 22 fevriye rive 3 me 2016, sou kont 01 50 2016 00 374 967 domisilye a la Unibank. Donk, deklarasyon Nenel Cassy yo, si w vle, yo depaman, toutomwens li kontredi ansanm de gwo depo ke senatè a ansanm a madanm ni fè prèske chak mwa pandan egzèsis 2016, 2017 la, sou kont 161 01 20 863 ki nan BNC a.